Yon rankont ki te mennen yon zanmi. E yon zanmi ki te mennen yon mennaj. E menm mennaj sa a, otomatikman, te vin mennen yon madanm. M di konsa, pa kontan m bay yon kouzen m nimewo a. M di pou m bay yon kouzen m nimewo a. Lè a m te vin gen nimewo, m te vin gen nimewo, m di konsa, ban m bay yon kouzen m nimewo a, pou kouzen an pale ansanm avè l. Kounya la menm, mwen vin bay kouzen an nimewo a, pou li ka pale ansanm avè l. E, bon, yo kòmanse pale, à vrai dire. Yo kòmanse pale. Epi, mwen menm menm ki sispèk moun yo vin gen yon konvèsasyon ki vrèman, yo entim, yo gen yon bagay antre yo, ou konprann? Sa vle di m pa ka konprann sa k ap fèt la. E m ap pale avèk kouzin nan, kouzin nan poko reponn mwen. Ok, ban m di w. Ou bay kouzin an nimewo a, ou te twouve w twò gwo, men kounya la menm. E mwen menm ansanm avèk kouzin ou te vin bay nimewo a. Oh, m pa konnen kounya. E pa t gen okenn diferans. Bon, kounya la menm m te bay kouzen an li pou m ka demare pye m. Ban m di w, rezon ki fè w bay li, ou kapab pè, koz Ou tap pale a kouzin mwen, m pat janm konnen. Tout ladann, tout ladann. Ou ka vin pè pou m pa mete nou nan yon diskisyon. Tout ladann. Men jiska prezan, kouzin mwen an te di m li pat janm, li pat renmen w konsa. Aprè l te vin ban m yon ti verite, l di l pat renmen w. Se kèk bagay li tap defann, li pat genyen, l te bezwen bagay. Bon! Men sa k vin pase. Pou kouzin nan, se pa t anyen m te konn bay kouzin nan. M pa achte rad pou kouzin nan, m pa okipe kouzin nan, m pa fè anyen. Sèlman, chak fwa mwen ale lakay yo, mwen jis try ke mwen pote yon bagay pou yo. Moun nan e zanmi m li ye, m parèt, m achte yon bonbon, m achte yon sirèt, m pote m fè moun nan kado. Apre sa, kouzin nan vin sispèk ke nou gen yon ti konvèsasyon, sa l fè, Telefòn mwen te la, mwen m pa renmen met kòd sou telefòn mwen. Kounya la menm, m te gen yon ti gason, yon ti patnè m t ap pale avè l, men li t ap koze avè m tou, kote ke m pa t di m, m pa t renmen. Men li t ap pale, m pa t janm ba l yon fo espwa, m te di l ret tann mwen. Kisa l fè, li pran foto ti patnè a, li pibliye, li di mon amour de moi. San m pa di l, m pa ba l pèmisyon pou l al nan telefòn mwen, m pa ba l pèmisyon pou l pibliye foto sou Facebook, kisa l fè l te sispèk nou ap pale ansanm, li pibliye foto a yon fwa pou te kapab konnen ke m gentan gen mennaj deja. E foto sa menm mwen m pa t wè l. Dayè, pa t gen anyen ki te vrèman, vrèman, e m ka di enterese m. Poukisa? M potko renmen moun nan, m potko renmen pèsonaj la. Sètadi ke mwen menm. Kounye w damou. Mwen menm m te vin tèlman gen, m santi m mare pou li. M di konsa, gèt, moun sa yo ap pale anpil. M di konsa, bon, m pa menm renmen moun nan menm. Kounye a la menm, si moun sa yo vin renmen epi yo vin gen yon pi bon vi ke vi mwen m t ap chache a. M di w konn sa k pase, m ap kanpe tout konvèsasyon. Rapidman, m ekri, m di konsa, ou konn sa k pase? M pa vle w pale avèk tèl moun. Epi, M pa pale avè l. Li pa pale avèk moun nan. Epi, la, de la etan, nou kòmanse ap pale, nou kòmanse ap pale, nou vin renmen. Nou vin bon renmen. Kounye a nou vin bon renmen nan telefòn. Potko gen okenn rankont ki te fèt apre renmen an. Apre renmen an potko gen okenn rankont. Kounye la menm, kouzin mwen an, ki wè m te pibliye yon foto, li vin kote m, li di, Kilè w te konn entèl? Ou gentan ap pibliye foto ansanm avè l, ou pa menm konn si l gen madanm. Li vin on ti jan fè jalouzi. Kounye a la menm, li vin pa di m anyen ankò, sèlman m ba l verite, m di m renmen entèl, mwen ansanm avèk entèl, men nou poko al nan anyen, nou jis ap pale nan telefòn. Apre sa, bon, men sa k vin pase. E gason m ye, yon moun di l renmen m, m di bon, e fòk moun nan ka fè yon ti parèt lakay mwen. Pwouve sa. Gen anpil gason, men kòman yo ye? Fanm nan di yo renmen yo, yo mande prèv. M pa t mande prèv. Mwen jis di moun nan pou l vini lakay mwen. Mwen menm, mwen di w konsa ke moun lakay mwen yon ti jan konplike e papa m sitou. Papa m pa tèlman rete lwen w. Depi papa m tande yon bagay de mal, li gentan di li p ap fè sesi, li p ap fè sela, li p ap peye lekòl, li te konn ba w kòb pou te peye moto pou al lekòl, tout bagay sa yo te sou kont li. Li di li p ap fè sa, sa koupe la, si se pou li, ou p ap moute, ou p ap desann. Zanmi kòmanse ap ban m tripotay, entèl pa konn rete a moun, entèl se yon vakabon, entèl gen plizyè fanm, entèl p ap regle anyen pou ou. Se sa l bezwen an l ap fin pran, li ale. Epi tou, men jodi a, nou toujou la, e ou te envite m vin lakay ou, sa k te pase? M te envite w vini lakay an, m di konsa, fò w parèt lakay mwen, fò w parèt lakay mwen pou nou ka pale. Li kòmanse di m konsa, e moun lakay li difisil, e manman m renmen pale anpil, papa l danje, papa l ka pa peye this, li ka pa peye that. E mwen te pèsiste. E m panse se youn nan erè m te komèt. Lè moun nan di w paran ni p ap peye lekòl pou li, sitou ki pi enpòtan, ou te sipoze gentan bay vag. E de la etan, lè l fin di m sa, m pèsiste epi li vin aksepte vini. Li antre anndan kay la, m vini, nou pale ansanm avè l. Men manzè te gon pafen. Pafen sa te tèlman, m pa konnen si se yon melanj li te fè, m pa konnen, men pafen sa te, m pa konnen si se pafen sa li genyen menm pou l te fè m, pou l te fè m dòmi. Bon, m vin yon jan strese menm lè m pran sant pafen an. Pafen an te vrèman santi bon. E chak fwa li vin lakay mwen, li vin avèk ti pafen sa. Men nan jou a lè l te vini an, e nou te pale, apre sa nou te, nou te. Ok, ban m di w. E nou te, jou sa m te vrèman kontan, lè m antre, lè m vin lakay li, li prezante m sè l. E m vrèman kontan, m santi m fyè, paske gason de nos jours kounye a, yo pa prezante w fanmi yo. Non. Yo jis annik fè w vin lakay yo, epi tou yo pran sa yo bezwen an, y al fè wout yo. Gen de gason k ap prezante w fanmi l, men genyen ki p ap prezante w fanmi l. Sa k p ap prezante w fanmi l nan, kapab se madan marye l ki gentan prezante lakay li, oubyen m pa konnen. Gason de nos jours, yo pa prezante fi, men e manman yo, papa yo, sè yo, kouzin yo, non, non, non. M fin prezante l moun lakay mwen. Moun lakay mwen te vrèman kontan. Waw, m wè moun lakay mwen apresye manmzèl yon fason, se kòmsi se yon moun yo te gentan konnen depi 10 an, depi 20 an. Donk m twouve sa yon jan vrèman, hey, m twouve li yon jan konplike man. E m pa premye moun mwen prezante lakay mwen. Ki pa t janm, m te gen ansyen mennaj mwen, ex mwen, mwen te prezante l ka moun yo, fason yo se yo resevwa Missou, se pa menm fason an yo te resevwa ex la. E mwen menm m te vrèman kontan tou pou jan yo resevwa m nan, sa vin fè m atire ansanm a moun yo, gen de pafwa m vini lakay ou, m pa anvi retounen lakay mwen koz mwen wè se bò kote moun yo pou m ta rete toutan. Lè l vin lakay mwen, afè ale a, se bliye sa. Donk, m pa t fè ankenn maji, m pa t gen mouchwa, m pa t gen pawòl. Se senp sa, li jis rive, li atire pa fanmi mwen. Fanmi mwen te bay manmzèl yon atansyon ki te vrèman, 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 bon pou mwen m te twouve sa yon jan enposib. E m pa t janm panse mwen menm manman m te ka bay yon fi atirans sa yo. Kounya la menm, lè l vini lakay mwen, afè ale, li pa janm vle ale. Li atire pa fanmi m, e fanmi an te vrèman apresye l, e li menm tou li te vin apresye fanmi an. Epi chak lè l vini se konsa, li toujou dòmi. Men, e la bagay la difisil la, se viv ansanm avèk moun nan, ou pa konnen moun nan vre. Ou pa rekonèt moun, ou rekonèt moun nan men ou pa konnen pèsonaj la, ou pa konn sa l ka fè. Ou pa konnen èske se yon pyèj. Epi, nan dòmi, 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 premye jou, dezyèm jou, twazyèm jou, grann li kòmanse vin lakay mwen. Lè moun lakay mwen pa wè m. Gen pafwa m oblije bay manti. Ou konnen depi w moun ou renmen an, ou oblije gen de pafwa w bay manti pou li, paske lè w bay moun nan verite, ou bay fanmi w, ou bay manman w verite a, gen de pafwa, yo pa renmen verite, yo pito renmen lè w ba yo manti. Se pwoblèm sa m gen avèk anpil paran ayisyen, lè pitit yo mete yo alèz, yo menm yo toujou la pou yo fè bri, lè yo ba yo manti a, yo santi yo pi alèz, e m te vin arive ap bay manti, ap bay manti, pou jis jounen jodi a nou arive la. Grann mwen ap bay pwoblèm. Grann nan ap bay pwoblèm, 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 pwoblèm. Vin lakay mwen, vin joure. Vin frape pòt. Vin frape pòt la. Si yon maji yo fè dèyè m. Li pa t ko nan joure. Avrèdi li pa t ko nan joure. Tanzantan l vini. Li vin chache Missou lakay lan. Epi, mwen menm tou pa bò kote pa m, m te vin gen yon grann ki te tèlman, tèlman radi. Ki te tèlman mesye, lè Missou lakay mwen, se kache m konn ap fè Missou kache, se kòmsi se yon fi m te ye. Se lè w kòmsi yon fi, epi w ap kache. Se sèl grann sa ki pa t vle m. Grann sa vre, li pa t vle w nan fanmi an. L ap joure w, l ap antre nan sa l pa t dwe antre, l ap di w sa l pa t dwe di w. M pa pè. Mwen menm, mwen te still pè. M te pè, paske m te pè pou m, pou pa t di konsa, ok, ou konnen, grann ou ap ban m pwoblèm, e relasyon an p ap ka kontinye. Pou mwen se sa m te pè. Apre sa, grann li still toujou ap bay pwoblèm, tou pandan grann mwen ap bay pwoblèm, grann li ap bay pwoblèm. Sa vle di m pa bezwen di w kòman relasyon sa te vin ye. Sètadi ke se kache n ap kache, kache, kache pou nou wè pou n fè, si n te ka fè yon bagay. Ebyen, Kounya la menm. Nou vin arive, e, nou vin arive, kisa m te vin arive fè? Kounya m arive, m pa konnen si e paske m te vin avè w fanmi m deside di m ap kite Ayiti.